personal dream. Everything you know is in your mind. Alo Maxime? Alo, alo, Maxime, ou reyisi? Alo, Maxime, ou reyisi, ou reyisi? Papa Maxime pa t janm vle okipe l, paske l gen pitit deyò. Li pa ba yo okenn dwa sou byen prive l, tout afè l pou fanm deyò. Maxime se pi gwo ènmi pou li. Tout sa Maxime fè pa nan gou li. Ofinal, li deside pou l al chache lavi miyò. Tout sa k pèdi nan kay la sou do Maxime. Papa li menm achte tè sou do Maxime. Li pa vle l ale pou l kase kle. Maxime deside fè chimen li. Maxime, Freo, sa w ap fè la? Maxime, kwè nan rèv ou. Sa w gen la? Sa w ap fè la? Sa se dènye ane m ap grave nan pyebwa a. Oh. Pou m chanje vi. Freo, men nou an 2015. Wi, wi, m konprann sa. Nou an 2015. Men, m ap di w sa klè. Se dènye ane pou m kite isit, pou m al Pòtoprens, pou m al suiv rèv mwen. Oh, sa w di konsa w prale? Dat ou andeyò e kounya w wè pou w al Pòtoprens? Se, ann ale. M ap eksplike w tout bagay. Men, pwomèt mwen ke w p ap di papa m sa. Non, m jire m p ap di papa m sa non. Ann ale. Papa Maxime pa t janm vle okipe l, paske l gen pitit deyò. Li pa ba yo okenn dwa sou byen prive l, tout afè l pou fanm deyò. Maxime se pi gwo ènmi pou li. Tout sa Maxime fè pa nan gou li. Ofinal, li deside pou l al chache lavi miyò. Tout sa k pèdi nan kay la sou do Maxime. Papa li menm achte tè sou do Maxime. Li pa vle l ale. Pale non frè m. Maxime deside fè chimen li. Sè, poukisa, poukisa, poukisa kè w cho konsa? M bezwen konnen. Sè, jan m te di w la, m ap kite bò isi a pou m ale nan kapital la. E ou ka mande m poukisa m konfyan konsa? Se paske mwen konnen m te travay. Mwen travay anpil pou m reyisi nan egzamen an. E tout lide m di m m pa ka pa reyisi. Men m pa vle w ale. Epi sa k fè w kwè ke w reyisi? Wi. Se paske tonton m gen pou l pote yon, li gen pou l pote yon bagay bay manman m, e nan komisyon ke l ap pote a, m panse ke rezilta a ladan l. Mwen si ke papa m ap kite w ale? Waw, sè. E kwè m di w sa? M di w pa rakonte papa m anyen. Gen lè anvi ale tout bon, frè m. Wi, sè. Mwen anvi ale. Ou pa ka imajine kòman m anvi wè m Pòtoprens. Paske m anvi al travay. M al travay pou m fè anpil kòb, epi pou m retounen pou m vin chèche w. Antouka. Sè. E papa m? Papa m? Kanmenm, papa m ap oblije, l ap oblije kite m ale. E, de tout fason, papa m ap oblije konnen sa. Bon, ann ale. M pral pale a papa m. Pito w fè sa pito. Paske. Wi cheri. Bon bon, gade non. Wè, dimanch m ap voye kòb pou ou. Gade, dimanch m ap voye kòb pou ou. Fò kou konnen pou kòb la fè 8 jou. Paske konnen chak 8 jou m toujou voye kòb pou ou. Pa gen pwoblèm chouchou. Ou konnen se yon pitit fi m renmen anpil. Epi mwen m di w byen, wè, lekòl la m ba ou sèlman. M pa ba w zanmi ni fi ni gason. Ooh Jezi, depi maten m ap lave, m ap bwote dlo. Ooh si m te ka jwenn yon moun fasil a ede m bwote dlo a t ap bon ok. Ooh. Kiyès Jezi voye yon moun sou wout mwen non pou ede m bwote dlo a, m pa kapab, m bouke. Kiyès k ap ede m pote dlo sa a? Solèy lan cho la wi. Sè w ap mande. Lè l rive papa m ap joure wi. Bon sa m fè pou li lè l joure a? Ok, ou deja fè l deja ou menm. Ou konnen konsa li fatige. Mesye! Ba lò silvouplè. Tiens, silvouplè, ede m pote bokit la sou tèt mwen. Ok. Sak pèdi nan kay la sou do Maxime. Papa li menm achte tè sou do Maxime. Li pa vle l ale pou l kase kle. Maxime deside fè chimen li. Maxime. Rale nou freo, Maxime. Ah, kouzin. Kouzin. Ah, yo voye w nan dlo. Sa ti gason vin pale la? Ou pa t ka vin ede m ou menm? Sè! Pitit fi! Ou pa t ka vin ede m? Pitit fi! Ou pa wè m t ap redi ak bokit la? Wi, e sa m di w wi, m pa ba w zanmi ni fi ni gason. Pase yo menm nan pwoblèm yo pral mete w. Lò zanmi fi a, li pral kare w ansanm avèk ti kouzen l, ti zanmi l, lòt ti zanmi. Kounye a yo pral gwòs ou. Lè yo gwòs ou kounye a, mwen m p ap ka okipe de moun. E sèl ou menm m ka okipe, m p ap ka okipe yon lòt ankò k ap vini. M poko gen tan pou sa. Anben ok, pa gen pwoblèm. Dimanch m ap voye kòb la pou ou. Ok. I love you chouchou, I love you. Gade, m ap rele w talè, m ap rele w, m ap rele w, rakwoche, m ap rele w. Jan kouraj m pa konn sa m pral di non. Papa? Kòman, kote n sot la? Oh oh. Fè bak ak kouto la, fè bak! Fè bak ak kouto la! E konsa moun gen timoun? Non men, bon, kote n sot la nan lari danje sa, hein? Nou konnen kote w pa bon. E anba nou te ye wi. Epi ou menm ou, ban m ba w byen. Kilè w ap gen prensip? Hein, di m non. Kilè w ap pran, Chita menm. Chita wi. Mwen chita. Men m pa konn kote w soti fò ti kate la isi. Si w gon bagay, mwen pral fè tretman, m pa ka pran l. Si m pran l tou, si m pran l tou, m pa ka fè tretman pou ou. Papa. Ban m ba w. Kilè w ap granmoun? Gad pil bab nan figi w. Lè m gen laj ou, mwen menm, se sou do m pot latè. Hein? Gade, ou pa reflechi, w ap mache yon kouto konsa. Hein? Kounye a la, ki kote w soti? Ki moun ou sot ponyade la? Di m non. Sè, pale pou mwen. Vin chita anba, li vin eksplike w, papa. Kòman w fè? Oh, oh. Mwen m pa fon ti tande w, men sèl pwoblèm m gen avè w, se lè w ap sòti, ou pa di moun nan. W al gaye pay ou, ou pa di moun nan. Pa sonje m di w, si w vin la sou do, w ap tou al sou do. W ap tou al sou do. Papa. M ap tande w wi. Depi kilè w te konnen m te vagabon, pou si m ap mache a yon kouto pou m pral ponyade moun? M pa konnen w vagabon, e sa k fè m ap rele dèyè w. Men, jan w ye la, nenpòt moun ki wè w nan lari a, ti vagabon san sal y ap pran w wi. Papa fon ti oh. Men m konn abitye ap mache avè l pou m al nan raje a. Lè w ap pale konsa, ban m, lè w ap pale konsa. Pale frè m, pale tande. Mete l la. Ban m ba w byen. Wè, lè w pral sòti avè l pou al nan jaden an, apre de di m ap di w sa. W ap chache yon bagay pou plwaye l. Oke? Pou plwaye l. Lè je moun brake sou li konsa, e kòmsi moun nan tou pè w, li panse w entansyon. Ou pral pike, ou pral fouye yon kote nan vant yon moun, oubyen nan dèyè kò yon moun. W ap met moun sou latè, e sa l pral panse. Li konn al rapò mal pandan ke w inosan. Oke? E byen m vle pou ou. M pa konn kilè w ap grandi. M pa konn kilè w ap grandi, mwen menm. Mwen pil bab nan figi w, m pa konn kilè w ap grandi. Ou pa t gentan wè sa? Papa, silvouplè, se yon bagay m te vini pou m te rakonte w. Si w ap tande m, tande m. M ap tande w. Oke, m mèt pale, m ap tande w. Sè, ou mèt pa, ou mèt kòmanse wi. Sa n gen n ap kache m konsa, m wè li an gad lòt E pou move bagay non papa. Tande non, mèt pale frè m. Sa m te vle di w, etan done ke biznis ou, m pa ka antre ladan l, epitou ou pa gen bèl lè avè m. Pa di m pa gen bèl lè avè w. Mwen vle prensip nan vi w. Ok papa. W a sonje m di w lè m te gen laj ou, e sou do m te pot latè. Sou do! Ok. Epi youn nan bagay. Avèk prensip. Ok. Youn nan bagay ankò ki toujou fè m, ki toujou ban m pwoblèm, ou pa janm p ap rele sou mwen. Non! M pa rele sou ou. Mwen vle pou sa m ap di yo antre nan zòrèy ou, pou l pa sòti nan zòrèy sa dwat, sòti nan goch. Oubyen sòti nan goch antre nan dwat. M vle pou l antre nan crâne ou. Pou gen l pou lavi, pou lè w fè pitit, pou leve l byen. E pa tout tan m ap la. Epi tou, bon, ok, m tande tout sa w di yo, e m toujou tande, e m toujou aplike sa w di yo. E si gon bagay ke m pa aplike, bon, m pa wè kisa l ye. Non, gen bagay mwen di w fè wi. Gen bagay mwen di w fè, ou fè yo byen wi. Men gen bagay, e tèt fè mal ou ban mwen ladan yo wi. Gen bagay ou fè tansyon m a tout ti mouton sèl kou wi. Ebyen papa, m deside jodi an e tout rès tan ke m gen pou m pase la, pou m pa ba w pwoblèm ankò. Ok. Se sa k fè ke Egzakteman. m vle swiv yon chemen, m vle pou m avanse nan vi m e sèl chante m sot konpoze, m panse ke m pa, e sè si ke m ap pase e m vle fè yon lòt chemen avèk lavi. Ban m di w byen, ou sot konpoze, pa vre? Men wi, pa. Ok, kounye a w ap tann rezilta, ok? Pou al sekle. E papye m t ap tann nan men w, wi. E papye m t ap tann nan men w pou w ka fè yon abitan konesè ki gen konesans. Pou lè lèzotorite vini nan kote w an, vini nan jaden w lan, pou yo wè, e pa enbesil yo, ou pa t sòt. Bonswa. Bonswa, mesye dam. Sa se yon komisè m ap tann. Wi. Mèsi. Mè wi, mè wi. Kounye a w vle mwen tout bagay nan kay la, pa vre? Kisa l ye la? Ouvri. Kisa l ye la? Poko, papa. Oh, oh. Ouvri. Ha! Sa l ye la? Wi. Kisa l ye la? Wi, sè m te di w sa. Gade yon rans. Kisa l ye la? Li pase, papa. Oh! Travay tè a pral fèt. Oh, se bon bagay. Ah, rezilta tonbe. Ou pral travay tè a pi byen. Non, c'est une bonne résultat. Non, non, chéri, c'est pas ça. Oh, C'est pas une... ok, yon bon rezilta. Wi, wi. Un bon résultat, sa vle di, pou timoun nan kontinye lekòl, li kontinye travay pou l reyisi. Donk, ban m yon ti bagay byen, jenòm. Ou se pa di madam? Non, mesye, pa pran sa mal. Mwen gen pitit mwen Wi. ki pase nan etap sa yo. Ok. Ki reyisi trè byen. Donk, kontinye timoun nan lekòl. Ban m yon bagay, madam. Wè la, wè bouch ou, ni bouch nèg sa m ki avè w la la, fre l nan zafè fanmi nou. E, wè isi a la, se lakou m li ye. Li gen nonm gran papa m ladan, nonm gran nonm mwen ladan. A yon rezilta se li vin bay. W ap vin fè koreksyon. Ou wè sa l gen t ap met nan tèt ti jenòm nan? On jèn ti gason m gen la, mwen menm. Èske konsa w ye la? Non, men pa konsa m ye. Atansyon lè w ap pale avè m ou menm. Atansyon. Papa. Kounye a wè bagay yo reyisi a fèt wi. Bravo, mwen potko felisite w. Granmoun pa konn pou sa non. Mwen potko felisite w. Wè kounye a la, ou montre m ke ou gentan fè yon premye pa. E papye a m te bezwen nan men w. Ou ban m papye a kounye a. Kounye a la, se travay nèt al kole. Jiskaske Bondye pran w. Men papa, m te gentan gen ide pou m t ale Pòtoprens. Men di sa w sot di ankò. Alo Maxime? Alo, alo, Maxime ou reyisi? Alo, Maxime, ou reyisi, ou reyisi? Papa Maxime pa t janm vle okipe l, paske l gen pitit deyò. Li pa ba yo okenn dwa sou byen prive l, tout afè l pou fanm deyò. Maxime se pi gwo ènmi pou li. Tout sa Maxime fè pa nan gou li. Ofinal, li deside pou l al chache lavi miyò. Tout sa k pèdi nan kay la sou do Maxime. Papa li menm achte tè sou do Maxime.